randevou avèk madanm mwen la pou l vin kote m la. E bagay yo pa bon nan menm non mesye. Kèt! Waw! La menm salye ou pa ka salye m. Pou dat m ap mande w bagay sa e kote w ye wi nan vin chache kòb la pou m al achte sa pou tèt mwen. M konn sa cheri pou mwen wap vin kote m ou konn e kòb wap vin pran se lè sa ou ta ban m yon bon ti love. Se ti lanmen bagay. Mwen poko menm ban m kòb la menm m pral ba w love poukisa. Men ou konnen cheri bagay yo pa konsa banm di w se kòb lan la m sot pale avèk moun nan la pou l ban m nan bon m pa konn sa k pase m rele l m pa ka jwenn li bon mwen menm cheri m pap ba w manti. Mesye mal voye kòb la ba ou. Non m ap gade l pase e kay Bon ou ka jere w avèk sa misye voye pou ou a granmoun mesye pa yo di lap ba ou rès la. Non monchè m pat tande pou sa lè m tap ba li m bay misye tout kòb li te fè m pa ka kounye a m ba l 100 mil dola l voye 50 mil dola. Oh shit! Oh shit! M deplase. Tèlman fache la. Deplase m pap deplase la map chita mwen. Mwen menm cheri m di w pozisyon sa pa bon pou ou non. Si w pral ou mèt ale mwen menm m pap deplase. Dou la pa bon pou ou non. Oh shit! Oh shit! Dou la pa Vòlè konn vin la. Bonswa. M di w la pa bon pou ou. Bonswa. Ou 3 moun? Non. Bon, poukisa w chita la pou kò w? M chita m poze m. Esize, ban m di w, ban m di w. Ah, kote la baz m avè w non. Pa ensekirite w? Oh shit! Oh shit! Se ou k chèf, se ou k chèf isi. M pa kwè w ta ka gen sekirite sa dèyè w tou. Ou bèl timoun konsa, m pa nan pyès pale, mwen m se yon bòs m ye, aksyon m toujou fè. Pozisyon sa pa bon pou mwen. Si w vle wa swiv mwen. Hey, bòs sa, wey. Oh shit! Oh shit! Sa k gen? Lage pye w! Lage pye w! Ou pa tande lage pye w? Sida l ye.